Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I guess Nou wè m pral montre nou kèk foto la. Se wòl sa yo li toujou jwe nan feyton. M ta renmen konnen poukisa se wòl sa yo yo toujou ba li pou l jwe. E nou ka remake sa li toujou jwe wòl li yo trè byen san ezite. E pa bò kote madam Fednaelle tou, li toujou jwe ti wòl sa yo wi. Bon, li jwe tout wòl alò, men nan wòl sa yo, s on bagay estrawòdinè. Se kòmsi m ta di w de mesye dam sa yo, lè y ap jwe wòl sa yo, se kòmsi yo te nan reyalite a. Antouka felisitasyon trè bèl feyton tout moun yo byen jwe. E kounya nap pase pran Tiger. Tiger ansanm avèk Rodriguez yo tire yon trè bèl leson nan feyton sa. Kote ke nou wè ki wòl yo jwe, kote ke yap brase lari a, fè kidnaping, se sou. Se sou sa yo viv, ok. Se de sa yo viv. W ap wè yo jwe wòl yo a trè byen. Yo jwe wòl yo. Se toujou konsa, yo toujou jwe wòl yo trè byen. Epi, nou gen Tiger ki t ap konseye Rodriguez pou jan de bagay sa yo ke yo antrepran, ki pa bon pou yo ditou ditou. Men Rodriguez menm derefize sòti nan sa l ye a. Paske li santi l alèz, li santi li konfòtab kote ke li ye a. Antretan, n ap antre nan sèn G-Max lan. G-Max, nou wè nan feyton an kote ke li rankontre ansanm avèk Bèbèt, li montre ke tout santiman li pou Bèbèt, e li te genyen Fednaelle ki se Vivi nan vi l, toudenkou li kwaze avèk Bèbèt, tout bagay chavire. Men, nan feyton an, li gen yon game l ap jwe antre Bèbèt avèk yon lòt moun ankò ki se menm Bèbèt la. Nou ka wè sa. Se pou sa m ap di nou, moun ki potko tonbe sou chanèl sa, ale abòne kounye a sou chanèl Bèbèt Vivi an, paske feyton an trè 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 bèl, ok. Toudenkou li gentan bliye Fednaelle, l ap pale se de Bèbèt, men Bèbèt menm ki gentan tonbe amourez de li. Epi li vin twouve ke ta sanble G-Max pa fin twò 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 kòrèk. Li gèlè yon ti jan magouyè paske l ap file tou de menm bèbèt yo sou Instagram, men li pa konnen si se menm bèbèt la ankò. Ok. Pou n fè yon ti retounen, nou gen Jessica. Jessica se yon demwazèl, bon, se premye fwa mwen wè l an sèn. Petèt li gen dwa jwe kèk feyton, men m pa t gen chans pou m te wè yo. M pa t gen chans fè konesans avè yo. Se la m vin fè konesans avè l. Li jwe wòl li a trè trè byen. Men nou gen tan wè nan swivi ki pral vini yo, li se yon demwazèl ki pral bay yon pakèt pwoblèm nan feyton sa. Mezanmi, lè m di nou feyton an bèl la, gen bagay wi. Ou menm ki potko abòne a chanèl la, fè sa kounye a, Bèbèt la grande Zizi, yon bagay konsa, grande Vivi, eskize. Grande Vivi. Ou menm ki potko fè sa, fè sa kounye a. Monte sou chanèl li a, abòne paske feyton sa gen bagay. Madam Jessica mete lavi Bèbèt an danje mezanmi. Nou ka remake l pou moun ki gade epizòd avan yo deja. Se pou sa m di nou pral gen bagay. Alò la, nou wè manzè sa plase pou l mete lavi Bèbèt an danje nan feyton sa. Men kòm m konn Bèbèt s on ti fanm ki pa jwe, l ap ka brase zen sa byen ak Jessica. Li menm ak Jessica se 2 moun ki byen jwenn, byen kontre. Antouka, nou pa konn kòman sa ap fini e ki kote l ap rive. Men pou jwenn bagay, m konnen Jessica pral jwenn bagay a Bèbèt. Antouka, m espere nou enjoy ti videyo a ansanm avè m e chak epizòd ki tonbe, m ap toujou la pou m pote des imaj pou nou e fè kèk ti konparezon, di kisa m panse. Konsa, ou menm k ap tande e k ap gade imaj sa yo, ou ka pwofite di kisa ou panse k ap vini nan epizòd k ap vini yo, ok. Konsa n ap brase ide a ansanm, epi n ap pwofite bay Bèbèt love la mezanmi. Ok, se te avèk nou Judou César, Jude Pipo Haitian mwen yo, tanpri m ap mande nou yon sèvis, kontinye abòne avèk chanèl YouTube lan, pataje ti videyo yo pou mwen silvouplè, paske yon grenn abòne p ap kraze telefòn ou, li p ap retire anyen sou ou. Sipòte m, se sipòte pwòp tèt ou. Ok, petèt ou gen dwa pa renmen tout sa m ap pote sou chanèl lan, men m pa panse tout sa m pote nèt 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 ou p ap enjoy youn nan yo ditou. Si w la, se paske w fè pati staff Jude Pipo Haitian nan. Si w la, ou ka ede. Ou ka lage yon like, ou ka kòmante, ou di mwen si w pataje, men pa sèlman rete sou chanèl la pou rete, ou p ap pataje, ou p ap kòmante, ou p ap like, ou p ap bay views, mezanmi. Pa abòne pou abòne, m pa mande nou lajan ni lò, m pa vle se lè m mouri pou n ap post videyo m yo tout kote, pou n ap di konsa l t ap fè yon travay ki pozitif. Pa fè l konsa mezanmi ok, aprann ankouraje moun lè y ap fè yon bagay pou soti tèt yo etanke jèn. Paske m s on jèn youtubè, yon jèn youtubez, dèfwa m konn vrèman anvi dekouraje paske jan m wè bagay yo konn ye, paske tout sa m antrepran, m wè moun yo pa sipòte m vrèman, tout sa m antrepran, moun yo pa ankouraje m. Men m wè bagay sa se nan mantalite ayisyen l ye, via eksperyans m fè ansanm avèk blanch yo, yo pa konsa, yo vrèman renmen ankouraje ok. Kèlkeswa sa w fè, depi se yon pa yon bagay ki negatif, yo toujou la pou yo bat bravo, yo toujou la pou yo aplodi. E poukisa l pa ka ayisyen? Pase m sonje yon jou m t al fè yon ti pèfòme nan travay mwen etanke Brezil, m te chavire travay lan tèt anba. E gen moun ki temwen sou chanèl mwen an ki ka vin temwanye sa. E jiskaprezan ou ka toujou fè yon pase sou chanèl YouTube mwen an, w ap wè ti prestasyon m te bay lan. Sa vle di, e pa t bon l te bon pase sa. Men pou glwa, pou onè ke m te jwenn, pou respè ke m te jwenn, pou tout felisitasyon yo, yo te ankouraje m pou m te travay plis si m t ap travay nan domèn sa. Nou se Ayisyen, nou kapab tou, ok. Lè yon moun fè yon bagay, depi l p ap deranje nou, depi se pa bagay kòmsi pou ki sal imaj sosyete a, nou ka toujou ankouraje l, konsa, l ap toujou travay plis pou l pote plis satisfaksyon pou nou. Men si chak sa l eseye li wè anyen pa ka mache, e se pa mache yo pa ta mache, nou jis fè eksprè. Ok, men osito ke nou vin di nou gen volonte pou n ede, m panse tout bagay ap pase byen san plenyen. M te gen ti pale sa pou m te fè ansanm avè nou. Avan m kontinye pataje screen foto yo ansanm avè nou sou feyton chanèl Bèbèt Grand Vivi an, m te tou pwofite fè ti pale sa ansanm avè nou konsa pou m pa plede plenyen dèyè abòne, dèyè like, paske si nou kontan travay m ap fè a, si nou renmen l, nou ka toujou ede m fè yon lòt moun fè konesans avèk chanèl lan. Konsa, si l enterese l, li ka vin abòne. Lè nou fin gade l, pa kenbe l pou nou. Annèk lage l nan yon gwoup, w ap toujou rele ou menm. Telefòn ou an p ap kraze jan m di an. Lage yon grenn abòne, w ap still rete ou menm. Men ou gen dwa lage yon videyo sou chanèl ou wè li chaje views, li pa gen like. Konsa li plen share, li pa gen kòmantè. Mezanmi, m pa di pou nou fè tout ansanm, men ou ka ankouraje moun nan swa nan yonn ou lòt. Ok, m p ap pale plis paske se pa sa m te vin fè, men m te vrèman bezwen pale de sa ansanm avè nou. Kòm nou konnen pèsonaj k ap pale de, nou konnen pèsonaj k ap pale deja, m pa bezwen parèt vizaj mwen, paske pou tout moun ki pa konnen m, ki pral apèn fè konesans avè m, nou ka fè yon ti retounen sou chanèl mwen an, epi konsa n ap wè videyo vizaj mwen, omwen n a gen yon ide de moun k ap pale a. Mèsi, mèsi, se te avèk nou Judou César, Jude Pipo Haitian mwen yo, m renmen nou anpil, nou sou kè m. Enjoy ti videyo sa ansanm avè m. Bye bye, à la prochaine!